m, se pa vi m ou bezwen detwi, m ap fout detwi pa w la anvan. Ou p ap janm fè sa ankò, ou p ap janm kraze fwaye moun ankò. Woy! Jerry, sa w ap fè konsa? Kote w pral a zam sa? Ou mèt poze w Sara, ou pa bezwen pè. Fò m eklate tèt manzè, manzè p ap janm fè sa ankò. Polis, de men anlè, met zam nan atè epi met de men w sou tèt ou. Fè sa rapid! Jerry! Oh, e pa la l avè l? Se fini, Jerry mouri. Se konsa l ye wi, depi lapolis tire on moun li pap kite kò a non, li pral avè l wi. Wè li mesye, wè li ki pa vini. Ala m te di li ki ay 8 è, fòk li vin jwenn mwen. Men li 8 è m pa wè l. Ta sanble l jwenn manman l. Y ap fete. Antoulèka m ap gade pou m wè. M ap gade pou m wè si Ricky ap kite jounen an pase pou l pa vin jwenn mwen. Sa e pa André? Anhan, e Bondye ki fè m tonbe sou ou la. Kot sandal m yo, André, kot sandal m yo m te ba w koud la? Se pa depi tann dat m konnen m ba w koud senk sandal pou mwen, André. Ou kenbe ou pa janm ban mwen yo, sa w fè sandal mwen yo? Ou vann yo? Men wi, m oblije di se vann ou vann yo, paske pou tann dat sa m konnen m ba w koud senk sandal pou mwen, ou kenbe yo ou pa janm ban mwen yo. E sa k pi rèd la ankò, m gentan ba w mwatye nan kòb la. Se lòt mwatye kòb la ou pot ban mwen la? Ebyen lonje l ban mwen non, ban m pran pou ou non. Depi maten m deja nan lari a la, lari a frèt, lari a blanch, m pa fè yon goud. Mwen m panse lòt mwatye kòb la ou pot ban mwen la wi. Kòman se rès mwatye kòb la pou m te pot ba ou a? Pou dat m konnen m ba w koud senk sandal pou mwen, m ba w koud sandal yo epi m ba w mwatye kòb. Sandal ou nan men w, mwatye kòb nan men w, epi w mande m pou m te pot rès mwatye a ba ou André. W ap fin koud sandal yo w ap pote yo ban mwen, aprè sa m ap ba w rès kòb ou. Lè fini tou, pale anpil sa, se ou k vle fè l wi. Te kwè m te gentan di w sandal ou yo, m mete yo lakay la m ap chache yo m pa wè yo. M pa konn si se chen k bwote yo oubyen si se rat. Te kwè m te di w sa deja. Bon m deplase la a tande. An, se sa w ap mache fè André? Mache vòlè sandal moun nan zòn nan? Enben pa gen pwoblèm, w ap kwaze a zo grann ou, mwen menm ki di w sa. Ou gen pou jwenn la, li fin koud sandal yo vann nan vann yo wi. Yo te di m li pa t bon moun wi. M pa konn kòman m te fè yon afè avèk nèg sa. O, vwazen Leyon, lakay wi m ta pral la. Bonjou wi, kòman w ye? Bonjou vwazin. A ou konnen, nou la, n ap fè efò. M wè manchèt nan men w. Ta sanble se sòti w ap sòti la. Nan jaden w pral la? Wi, anba a wi m ap desann la. M pral gade si m jwenn yon ti po bannann pou m bay madanm lan pou l al nan mache. Woo! E poutan, s on sèvis m te bezwen nan men w la wi vwazen Leyon. Kèt, ta sanble w p ap ka ede m non. Chabon m fini nan biznis lan la. Moun ap pede vin achte chabon, m pa genyen pou m vann yo. Se di m ta pral di w pou al nan depo avè m anlè a, pou n al achte 3 sak chabon wi. Kòmsi pou al ede m pran yo, epi pou ede m debake yo. Ah, ta sanble w p ap kapab non, men ou pral nan jaden. Oo, enben m pa wè l twò gwo pwoblèm non. M pral nan jaden an m p ap rete. S on ti bo bagay sèlman m pral dèyè. Men sa m ap di w, si chabon an pa twò ijan, ban m on 30 minit. Ou mèt ale, al met machin nan deyò, prepare machin nan. Nan mwens ke 30 minit, m pral jwenn ou lòt bò a pou n al dèyè chabon an. Enben m pa gen pwoblèm non vwazen Leyon, m ap ka tann ou wi. Mèsi anpil wi, m ap tann ou. Kote w pral la Chantal granm maten sa a? Yè ou vin la, sa w vin fè la a jodi a? O, ou bliye? Se pwason an m t al achte pou ou wi. Yè aprè midi lè m retounen la a, tout rele m rele, tout frape m frape m pa wè pèsonn. Kounye a lè m wè l ap ta m te oblije ale. E pou wè maten an m retounen la a. Kot Ricky? Rele Ricky pou mwen. Di l m vini, pou l soti pou nou ale. Men pwason an wi. O, ki Ricky? Talè. Te kwè w t al a Ricky yè aprè midi? Yè aprè midi, Pandan w al dèyè pwason an, m pran machin mwen m sòti, m kite Ricky deyò a ap tann ou. M di l li mèt ale lè w vini, li pa bezwen ret tann mwen. Mezanmi, tanpri pou mwen wi, pa vin antrave m non. Bon depi yè ou pran pitit ou w ale, lè fini maten ou vin chache l ankò. O! Sa w ap di konsa Anèt? Kòman yè m pran pitit mwen m ale a? Bon yè aprè midi m vin dèyè pitit la, ou di l p ap deplase san m pa ba w prason an, mwen menm nan pran nan pran pòz bon kè mwen, mwen deplase m al dèyè prason an m kite pitit la la lè m vini pou m al avè l, kounye a w ap vin di m non, m te kite pitit, m te al a pitit. Jamè, m poko janm konprann sa w ap di m lan la a. Yè aprè midi m deplase m kite Ricky nan men w, kounye a w ap vin di m m te al avè l. A, ban m pitit mwen tande Anèt! O, mezanmi, gade kòman moun pa mal pou yo antrave. Bon m di w yè aprè midi m pran machin nan m sòti, m kite Ricky devan baryè a ap tann ou. Epi lè m retounen m pa wè l. M panse se ou menm ki pran n ki al avè l. Bon m te menm panse ou met pwason anndan an pou mwen, lè m antre anndan m al chache pwason an m pa wè l. Tanpri pou mwen wi, pa vin antrave m non silvouplè, m pa gen pitit, on sèl pitit la m te genyen, li mouri. Eric pa t menm vle menm, Eric pa t menm vle pou m pran pitit la pou m pote l ba ou. Men Eric pral lage nan jou yo la. Bon sa m pral di Eric? Avanse, avanse. Vini, vini, vin sou mwen, vin sou mwen, swiv mwen. Ok, swiv mwen. Kounye a, fè yon ti kase w agoch. Wi, fè yon ti rantre. Ok, kounye a avanse vin sou mwen, avanse. Ou mèt kontinye. Ok, kontinye konsa. Ok, ok, ou mèt kanpe la. Oh, mesye, gad on kliyan, mesye. Bon, sa w fè konsa, kliyan? Epa m pa janm wè w. Epa w pa janm vin achte nan men m ankò. Bonjou, mesye Barthelmy. Bonjou. Pou dat m pa wè w, kliyan. Jodi a w resi vin fè m fè on ti kòb la. A, ou konn bagay yo deja, Barthelmy. Pa gen lari, lari a frèt, moun yo pa achte. E sa k fè nou pa wè wi. Jodi a la, m p ap pran anpil non. Twa sak sèlman m ap pran. Ah, twa sak sèlman w ap pran? Enben pa gen pwoblèm non. M pa gen twa sak la la, se on sèl sak m gen kanpe la. Men ou mèt fè on ti tann, m pral chache lòt de sak yo pote ba ou. Fè on ti tann mwen la silvouplè. Lè m fini lòt bagay ankò. Savon an moute wi kliyan. Ou konn bagay yo deja. Wi, m okouran, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Tande non, gen de sak chabon pou pòtyè a met deyò a ban mwen wi. Lè fini m pale avè w fè rapid, lè vati a fè rapid. Men pran sak sa, pran gwo sak sak deyò la, chaje voye sou do fè rapid, fè m wè l deyò a la. Tonnè, epa misye ap tonbe. Bay m rayi lè misye chaje yon sak chabon epi l ap tonbe avè l wi. Kanpe, kanpe, leve, leve w kanpe. Kanpe, w ap kanpe bon mwen. Kanpe, se pou w kanpe bon mwen paske m pa konn afè w, se pa mwen menm ki mete w la. Kanpe, kanpe, fout kanpe bon mwen. Oh oh, poukisa w ap ban m tout kou sa yo? Chabon an lou wi. Fout fèmen dan w. Fout fèmen bèk ou. Pote sa al met deyò a bon mwen. Fout pote l al met deyò a bon mwen. Voye l nan machin nan. Mete l nan machin nan. Ta sanble m wè l pa kapab. Ban m al ede l. Eh, mesye kanpe la. Pa manyen sak la sou do misye non. Se pou misye chaje sak chabon an pou kò l, epi l voye l nan machin nan. Si e pa sa, m ap fè l kaka nan babat ou la.